bonswa tout moun. Jodi a nan videyo sa m vin montre nou 5 astuces de WhatsApp. Petèt ou te gen dwa pa t konnen. E premye a, si pa egzanp ou nan gwoup WhatsApp epi tout moun ap ekri, ou chwazi reponn youn nan moun yo an prive san lòt moun yo pa rann kont sa, men kòman pou fè. Ou pral sou WhatsApp, ou al nan gwoup la, sa se gwoup la. Epi kounye a ou klike sou konvèzasyon an. Pa egzanp, nan plizyè konvèzasyon, ou klike youn nan moun ke ou vle e reponn an prive, epi ou ale la sou 3 ti pwen an. Ok, men kote l make reponn an prive, ou klike sou reponn an prive, epi la ou reponn moun nan an prive. Sa se premye astuce. Dezyèm astuce, pa egzanp, ou still sou WhatsApp, sou WhatsApp, kounye a la w ap voye yon audio pou yon moun. Ou gen dwa fin voye audio a epi ou pa t konnen ki erè w fè nan audio a ou voye l. WhatsApp ba ou aksè kounye a lè ou voye audio a, lè w ap fè audio a ou ka tande l avan menm ou voye l. Kijan w ap fè sa? Pa egzanp, n ap voye yon audio la, w ale konsa. Ok. W ap pale epi kounye a la, ou bezwen tande audio a avan w voye l, kisa w ap fè? Ou prale sou 3 ti pwen an la. Ok. Ou prale la, média du groupe, epi w tounen back. Ok, men ni. Ou gen aksè la pou tande audio sa a. Ou pa renmen audio a, la ou efase audio a, ou elimine l. Si w ap voye l tou, ou voye l. Ok? Se konsa ou ka tande audio a avan ou voye audio a. Ok, pa egzanp ankò, gen anpil moun ki mande m, e kijan pou fè si pa egzanp ou pa vle moun nan wè ke ou li mesaj li. Li fasil pou fè l, men ou p ap wè lè moun nan li mesaj ou tou. Kisa w ap fè? N ap tounen back. Nou prale sou 3 ti pwen an. Ou prale sou paramèt. Ou prale sou kont. Ou prale sou konfidansyalite. Epi, men ni. Men sa yo di. Ok, lè moun nan ekri w, ou p ap wè lè moun nan li mesaj la, konsa tou, ou p ap wè lè moun nan li mesaj la, moun nan li menm li p ap wè tou lè ou li mesaj la, si ou dezaktive sa. Si w aktive l, men sa yo di, ok. Wè l? Donk, si ou kite l konsa, men ni, menm jan ou p ap wè si moun nan li mesaj la, se konsa tou, moun nan pa gen aksè tou pou l wè mesaj la, si ou li mesaj la tou. Donk, se konsa ou ka fè l. Si w vle aktive l, ou ka aktive l. Si w pa vle aktive l tou, ou ka dezaktive l, selon ou menm. Ok. E katriyèm, si pa egzanp, ou bezwen ekri yon moun sou WhatsApp, tan pou al chèche kontak moun nan, ou pa bezwen pèdi tan ap chèche kontak moun nan, w ap jis ale sou WhatsApp, w ap fè konsa. Ok, kontak yo moute, epi w ap chwazi kontak ou vle a, retire l. Ok, men ni. Epi ou ka klike sou kontak la pou pale ansanm avèk moun nan dirèkteman san ou pa bezwen ale sou WhatsApp pou al chèche kontak moun nan. Ok, wè, se konsa. Donk, e si videyo sa a, nou te apresye li, pa bliye abòne ansanm avèk chèn nan, pa bliye pataje videyo yo, pa bliye like videyo yo, pou nou ka konnen. chak lè m ap mete videyo, se konsa nou ka fè kè m kontan, se konsa nou ka fè m kontinye fè travay la. Pa gade videyo yo pou jis ale, fò nou ankouraje mwen menm k ap fè videyo yo, k ap mete videyo pou nou chak wikenn. Donk, se konsa ou ka ankouraje m pou m kontinye fè travay la. Abòne avèk chèn nan, pataje videyo, like e kite kòmantè. A la prochèn, bye.